morning. Good morning, Englishers. How are you doing this morning? Me, I'm okay, thanks to God. We don't care. Let me tell you. Right. Welcome to you. On ti mizik m ap konpoze pou nou, pou m di nou byenveni, wi. Welcome to you. Welcome to you. Today, jodi a, nan show nou Learn with Fun, mwen pote pou nou yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, yon bagay ke nou pa ka viv san li. M ta renmen nou devine kisa. M ap tann nou. A few moments later. Nou poko devine toujou? Job! Travay! Work! N ap pale jodi a de chèche job. Chèche job Ozetazini. Looking for a job in United States. United States. The United States. United States. USA. Pwen bar. Le pli souvan, ki kesyon yo ka poze nou? Yo ka poze nou, pale mwen de ou, poukisa nou ta dwe anboche ou, ki salè w ap tann, kijan ou bay travay ou priyorite, kijan sesi, kijan sela, kijan se lòt bò, bla, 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 bla. On pakèt kijan, on pakèt poukisa, yon pakèt kòman. Anglè a se yon lang ki komèsyal, ou sipoze konnen li, menm si w pa konnen l pa kè, men gen de bagay de baz, fòk ou gen yo nan sèvo w, ou gentan konnen fòk ou ka prezante tèt ou, fòk ou ka pale de ou, fòk ou ka, kòman di, fòk ou ka echanje kèlke mo avèk yon endividi kanmenm ki pale anglè. So, fòk ou eklere. Anglè se yon lang komèsyal. M vle nou kapte sa. N ap pati pou premye kesyon an. Ladies and gentlemen. Pale mwen de ou. Sa se lè m ap fè yon ti parantèz pou nou. Gen employer, gen employee. Employer, employee. Employer se moun kote w al chèche djòb la. Tankou yon bank. W al chèche yon djòb nan yon bank. Direktè bank la, li se employer. Direktè bank la, li se employer. Pa kont, ou menm si w jwenn djòb la, esperon ke w ap jwenn li, w ap employee. Employee, employer, excuse me, that's a mistake. Ka mande w, pale de ou. Ou bezwen konn kijan l ap di w? Ann tande ansanm. Tell me about you. Tell me about you. Tell me about you. Oh, sa fasil. Tell me about you. Tell me about you. Dezyèm kesyon. Poukisa li ta sipoze anboche w? Ann tande kijan l ka demann ou. Why should we hire you? Oh! Why should we hire you? We hire you. Why should we hire you? Why should we hire you? Why should we hire you? Dezyèm kesyon an, mwen pa twò anvi fè l, paske daprè eksperyans mwen, m sispèk se yon kesyon pyèj. Kanmenm, jis pou n ka konnen kijan yo ka poze nou kesyon an. Ki salè w ap tann? In English, we say, What salary do you expect? What salary do you expect? Oh, sa fasil! What salary do you expect? Depi w tande salary, pa panse seleri, seleri, sa gen lòt bagay la ansanm avè l la, ki gen pen pèsi a. Non, pa panse li, non. Se salary, salary. Men, jan yo di l vit lan, w ap panse se seleri yo di w, poutan ou menm, ou chaje seleri lakay ou. M gen met flèg la nan tèt mwen jodi a, wè. Oh. Katriyèm kesyon ki ekstrèmman enpòtan pou employer an, l ap mande w kijan, ki nivo priyorite ou bay travay ou. La ankò, m panse fòk ou travay brain ou, brain mind, an di ide nan tèt ou, ou konprann. Anglè a, nou pa tradui ba yo mot a mo, jan nou konn fè l la avèk franse kreyòl la. Yo pa tradui mot a mo. Se sa, w ap tonbe nan tchouboum, w ap tonbe nan zip. Zip sa pa bon. Oh. How do you prioritize your work? Mezanmi! How do you prioritize your work? How do you prioritize? Prioritize. How do you prioritize? Antouka, n a degaje nou, mwen m p ap goumen avèk sa. Zon, zon, zoe. Yon lòt kesyon employer renmen poze, poukisa w ap kite job ou ladan l aktyèlman la? Actually? Pa konsa, Google, hein? Why are you leaving your job? Why are you leaving your job? Sa fasil. Why are you leaving your job? Pou fini, yo renmen mande w kisa ki motive w. Ann tande sonorizasyon an. Kijan sonorizasyon an sone? What motivates you? Sa gen la? What motivates you? What motivates you? What? What motivates you? What motivates you? What motivates you? Motivates you. That's all for today. 1, 2, non, jodi a, sa se premye an. Dezyèm videyo ap gen lòt kesyon yo. Epi nan twazyèm videyo yo, m ap ba w on ide de kijan ou ka reponn. E tanpri souple, m p ap di w kijan pou reponn egzakteman non. M ap ba w yon example. Example vle di egzanp. Am I clear? Like, kòmante, pataje, epi aprann nan kè kontan. See you next time. I love you, my Englishers. Bye..